Tout tèt mwen kase la, tout tèt mwen kase la. Tout sa yo se blese. Ki pwoblèm nou te genyen? Ki pwoblèm nou te genyen? On chofè trelè m ye. Yo pran m Kafou Pèy a 6 è. Kounye a yo pran m yo fè m rantre ak trelè a. Men lè yo pran m, yo pran m madi swa, kounye a gon lòt trelè. Kounye a gon lòt trelè ki te bay chofè a genlè kouri, yo vin chèche m, m al pran lòt trelè a. Men mèkredi maten, lè w parèt, lè w ap fè apèl, yo di w pou rele moun ou. Tout ou poko jwenn siyal y ap bat. Tout ou poko men lè y ap ban m kou a, men kote m pase ak trelè a tou. Yo di a chofè ou gen ponyèt wi. Lè lòt sòlda pral kale m, chèf la di non pa ba misye kou non. Misye gen ponyèt, pa bay kou. Sèl kou pa bay kou. On lòt chèf ki nan baz kote li a m pa konn non l. Kote nan baz kote yo te mete nou an. Ki bò yo te ye avè w dirèk la? Anndan Savyè. Ki vle di men lè w rantre a gen yon chèf k ap dirije kote yo mete nou an. Ti Je se li ki ladan tou. Ti Je ladan tou. Se Ti Je ki bat nou konsa. E Ti Je ki la pou kale men gon lòt ki te. Kidnape l se kòb wap fè avè l? Poukisa w oblije chwazi mete l nan eta sa? Gade nan ki eta nèg Savyen mete moun yo kidnape. Gade, gade moun yo kidnape, gade moun. Gade moun nèg Savyen yo kidnape. Yo boule pla men moun yo, pla men moun yo, nou sot lopital avè yo, yo panse yo. Gade, gade, gade pla men moun yo. Gade, gade do moun yo, gade sa nèg Savyen yo fè moun mesye. Gade, gade, men tout popilasyon la, tout moun yo la. Men gen dam, gen jèn ti demwazèl. Men jèn ti demwazèl sa, pou wè kòman nèg yo maltrete yo, mezanmi. Ah. Sa, nèg Savyen yo ki fè tout krim sa yo sou depatman. Tout moun sa yo, gen moun nan nò ladan yo, gen moun Plato Santral, gen moun lwès, tout moun sa yo la avè nou. Nou te vle mete popilasyon an konfyans pou nou te moutre yo, tout moun sa yo nan men nou yo ye. Epi pou yo te rete tèt frèt, paske pa gen youn nan yo k ap gen anyen, tout moun ap al retwouve fanmi yo san pwoblèm. Ok, tèt frèt. Gon bagay nan men nou. Lòt nèg yo nan men, gen anpil ki anba nan men nèg yo. Ou wè jan nèg yo pran yon nèg, nèg Ench, wè, yo bat li, yo boule l, yo kidnape l. Konbyen jou gen patwon depi nèg yo te pran w? Depi le 18 wi nèg yo pran m. Depi 18 avril? 18 avril nèg yo pran n. Veye non, mèt veye. Ki bò t ap te pran la? Ki bò? Mèt veye. Ban m wè pla men an. Kote yo boule l nan pla men. Yon kou yo te pran w? E sa kote w ta prale? M ta pral Senmak. Senmak m ta prale. M t ap desann Pon Sonde pou m antre Senmak. Men w gen moun Senmak? Wi. Men nèg yo ba w manje? Rege ti kòb sa pou wè. Non, ou mèt pran l monchè, ou alèz wi menn. Ou mèt lakay ou ye. Sa ki enpòtan pou mwen la, se lakay mwen mwen san ale. Men, wè, vye sandal mwen pou m mete al wè bèt mwen. Wè. Djakèt mwen, vès mwen. Sa yo kite sou li. Wè. Radio. Sa fè la mesye. Vòlè sa mesye. Men nou anpil ki sove la? Nou 16. Kot rès moun yo? Gen yon gwo ki pa sove paske se li anlè nèt li te ye li menm. Se te yon lòt etaj anlè. M pa konn ki kay kiyès li. Anlè. Yo ka menm tiye li. E la kòman lòt la fè sove? Nan sal kote m te ye a te gen nou 16, 3 fi, 16 gason. Men kòman nou fè sove menm? Monchè, ou konnen chak jou n ap priye, epi n ap fè lespri nou travay. Ou konprann? Epi nan fenèt la, nan fenèt la te gen yon, te gen fè fòje. Pase fè fòje a. Nèg yo mete fòs nou la, pase fè fòje a epi nou retire kèlke bawo. Tout moun lage kò. E mwen ki soti an dènye. Mwen ki soti an dènye. Pa t gen moun ki t ap siveye nou? Bon, ou konnen li lannwit. Nou gentan nan selil nou, tout pòt fèmen. Donk, pa priye kò yo al nan aktivite yo. Y al vòlè. L al nan aktivite. Enben pa. M ale wi. Sitwayèn nan, gade. Mèsi anpil wi, patwon. Bondye ap pèmèt ou sa. Ok, patwon m nan. Ok, ok. Mesye, m gon nèg k ap taye yon ti bri pou mwen la. Menm bèt mwen m pako al wè. Si yo sove, yo kenbe yo djòb pa yo. Men chita, m mete bagay nan pla men w. Wi. Kounye a baz, e, y ap ba w.